tande Kalezo di m pa ka met pye m nan casting nan. M pral wè si se vre. Wè jan Mel Makeup voye m klere la. Preparasyon casting nan k ap fèt. Ann ale Mel, ann ale, ann ale fin klere. M pa ka tann la pou m rive. Bon m tande Kalezo di konsa m pa ka vin nan casting nan. Niki vin non! Niki vin non. Niki gentan byen fre la l vin chèche m wi. Niki pa ede w goumen non baz. Goumen? Kòman goumen an? Gen goumen tou Niki? Niki bese pou ka parèt. Ey, èske Kalezo serye lè l di m pa met pye m nan casting nan? Yo di nou bay vag avèk bagay sa, nou pa tande n pa wè. Non, e pa sa. Se yon casting yo te ban m responsab a Kalezo. Kalezo pa ka di m pa met pye m nan casting nan. M pa byen, Kalezo pa byen avè w. Ki, menm si l pa byen avè m. Sa e biznis li ye chouchou. M pa bezwen makeup non, ban m yon ti bagay nan vizaj mwen paske m pa ka pral yon kote pou. E pou fre wi. E vre? Wi men. Ou cute wi. Pa menm gen filtè nan videyo a non. Fè bizou mwen. Pa gen filtè nan videyo a. E, an palan de sa Niki, ou konn Kalezo son nèg ki enbesil. Pa kite misye vin fonse sou mwen non. Si misye fonse sou mwen m ap goumen avè l wi. Ou ka goumen avèk Kalezo jan m wè w la. An ti gason sa, m ap leve Kalezo tèt tèt mwen m frape l atè. Men bagay ou menm parèt nan videyo a wi. Ki bagay ki parèt nan videyo a? Fi a pa menm parèt nan videyo a menm non. Timoun nou wè kòman Mel Makeup ap klere m nan, l fè m byen nice pou m al nan casting nan so. E Niki, m pa la avè w, wè ou menm ki vin chache m pou mennen m nan casting nan. Si w wè Kalezo ap vin fè shit pa l, kite Kalezo vin fè tenten l, m pa lo. Men m deja di m vin chèche w, m vin chèche w men se pa t bagay sa m pa t ap vini paske men m pa nan bagay sa yo avè nou menm. M pa konprann sa w di an la. Epi talè w vin di m fè bizou pou m fè bizou pou ou. E pa m tande yo di ou di w ap prank mwen o m te nan bagay e mwen ki te fè Kalezo pibliye bagay. O bon premye moun ki te di konsa o poukisa yo pa t rele w pou yo te ba w goute tou. M di w m p ap manje nan men w tou. Cheri, si m t ap fè yon prank sou ou m p ap fè menm prank m te fè sou Kalezo a. Lè m ap pran w lan tou w p ap konnen. Ou konn sa deja. Ou konnen lè m ap pran w lan w p ap konnen. Non. PDG Kafe Kreyòl lan ban nou responsab yon casting. Kalezo pa ka ap antre zen mwen menm avè l ladan l. Ou pa dakò non Niki? Non, e tou nòmal PDG a di m vin deyò, se tou nòmal. Nòmalman. Nòmalman. E kòb mwen m ap fè. Paske, si yo ban nou responsab yon casting, m gen pwoblèm pèsonèl mwen ak Kalezo. Kalezo pa ka foure, Kalezo pa ka vin foure pwoblèm pèsonèl mwen avèk nan biznis DG a, biznis DG rete biznis DG. E kòmsi mwen anvan makeup la ou pa t bèl konsa? Pèmèt. Ou pa konnen m son bèl fanm? Son bèl fanm, wi. Yes, natif natal cheri. Bon bagay. Fò w moutre moun k ap fè makeup la. Pwoblèm ou menm ak Kalezo a pa. Èske e pa pou kòb? Pa pèsonèl ankò la. Ou pa fè bagay sa pou kòb tou? Non, e pa de kesyon pèsonèl. Ebyen ou pa parèt vizaj ou pou moun yo di. Yo konnen se Mel Makeup ki la, se Mel Makeup k ap klere. Sou kisa? Sou Instagram, y ap tape Mel Makeup epi y ap jwenn tout bèl. Men èske e tout moun ki ka ekri Mel? M-E-L-L, Mel Makeup. Yo genlè pa ka ekri makeup la non. M-A-C-K-E-U-P. E pa konsa paw la ekri? Tout moun ap ka ekri makeup. E pa konsa paw la ekri? Wi, pa m nan e konsa. M-A-C-U-P. Mezanmi, kot E a ou pa ale l? Mel Makeup. Mezanmi, pase sou Instagram, tape Mel Makeup ki pou klere nou konsa. Gad jan m bèl kot fa, mwen poko met fa mwen. Ou poko met fa pou mwen. Ou poko mete, ou poko mete. Kòman yo rele bagay sa? Fosil? Lashes. Lashes. Ou poko mete l pou mwen. Wow, m santi m nice. Oh my God. Ou si de sa w di an? Yes. Ou kwè? Casting nan li ye tonton, m tande Kalezo di m pa ka met pye m. Ki bò? Enben casting sa e casting Kalezo li ye? Èske w wè tèt mwen bèl? Wi men, ou mèt achte bagay sa yo Niki. Li nice. Epi tou, wè video m nan pa gen filtè, si w te wè kòman w bèl menn. E vre? Ou genlè pa lèd. M te janm lèd. Ou genlè pa lèd non. Mel li pa lèd? Li pa lèd non. Ah. M lèd, m just pa twò lèd. M just pa twò lèd. Sa se lè Mel ap klere w. Mwen vini. Pa gade nou sèlman. Si l pase nan videyo a l ap parèt wi. Banm nan entènèt lakay ou a non ebe. Wi pa gade nou, mwen fenk pase ale. Oh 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 oh. Kisa? Men al pran kòd lan la. Al pran kòd lan sou bòt fi an Niki. Ah bon ale m prale. Enben kite telefòn ou chaje non, ale m prale min. Vin bay mwen tou. Mete mwen tou. M fini avè l, m ap mete pou ou. Wap banm mete, wap mete plim zye pou mwen tou. Bon kote l vin chita la? Ou vin fè mekòp tou, ou serye? Ou al fè nen m pwenti Mel. Ah, e konsa sa fè m wè non toujou pre mwen. E konsa, chirijyen w ye? Hein? W ap fè nen w pwenti tou, Niki? Mwen menm? Menm si m ta fè nen m pwenti, yo t ap gentan wè e bandi pase m gon nen, on nen. On nen piman dous. M ta swete Kalezo fout on kout pwen sou menm ti bag sa ki bò do w la. Ey, si Kalezo vin goumen avè m, l ap mal pase vre wi Niki, paske m ap goumen avè l, m ap bliye si te gen moun nan espas la, m ap goumen avè l. Ou pral goumen? M pa pral goumen mwen menm, m pral fè travay mwen. Li te deja pa kite w vini. Kòman pa kite m vini? Kalezo ka ban m presyon? Ou fou ou menm. M te di l pa kite w vini. Kalezo ka ban m presyon? Kòm m te gen pou m ale, m pa prale nan, di m kòman sa pase. Pa okipe l tande Mel. M pa prale. Fò m achte bagay sa la. Kisa? Bagay ki nan tèt ou an? Wi. Ou wè si m te gen nen pwenti m pa t ap bèl timoun. E wi. Non. Ou ta sanble avèk vye blan granmoun, vye granmoun blanch yo. Ah wi. M pa t ap bèl timoun. Kiyès ki di w bèl? Mari m, manman m epi Mel. Mel ou pa renmen m konsa? Kiyès ki mari w? M ba w 2 pou site non l. Oh, ou gen mari? Hello papi! Gade m pa site non l. Ey. Defann ou di 6. 8. Ah, ok, ou gen chans. Site non l. Mari m konnen, mari m konnen m pa ka pè site non l, ou konprann? E ou pa site. Sèlman moman poko pwopis. E wi. Enben site non m nan plas li. M site non nan plas li. Wi. Site non nan plas li se. Bebe a konn kilè moun yo ap konnen. Nan moman la, m kenbe pou ou, lè w vini m ba ou. Li pa la avè w non pi cheri. Ou pa wè kalezo l te fè konfyans kounya gad sa kalezo fè. Wouyy! Ou pral met bagay sa tou? Wi, li poko mete pou mwen non. Enben jiskilè nou pral nan bagay sa menm? Yo kòmanse wi menm. Ou sonje 2 casting nou gen jodi an? M konnen, m pral nan pa pa m nan, m pral nan pa DG. M al nan pase pa DG a anvan. Li fè cho vre, fon ti ouvri rido a. Dat nan sa, ou te sipoze fè sa pou nou deja. Waw, gad jan nou cute. Non, m pa ouvè. Se la pa la. Oh, gade fini avèm anvan non men. Yo fini avèw wi. Leve, leve, yo poko fini avèm, yo poko mete fosil la mwen. Sa, apa pa pase plumo a nan koum la mi yo. Lèm fini. Sa se mwen figi m on koulè, la mi on koulè. Lèm fin flite pou. Ay, mezanmi. Waw, Mel, m santi w fèm bèl maten an. Jis pou casting PDG a? Waw. Non, e pa pou casting nan m fèl. Ah, ou fè sa pou atis ou a. Pou kalezo. Kòman pou kalezo a? Kalezo bat ou menm. Fò bèl wi lè yap bat ou. Non, la, nou serye, hein? Kalezo ap rache plim pye yo. Oh, rete la ou panse. E, èske kalezo ap fè sa vre li? Kòm se ou menm. M konnen. Jan de wè kalezo fache a. Kalezo gen lè enpresyon la e e kalezo pou di bay vag e pa mwen menm. Jan de wè kalezo. Son biznis yo te bay mwen ma kalezo fè. Kalezo pa ka vin mele bagay yo la oh oh. Yo ba mwen ma kalezo responsab on pwojè on casting. E m sou pwojè epi m tande lap di m pap jwe. Epi pwojè sa e pwojè kalezo li ye oubyen pwojè PDG a. Oh my God. Ey Niki E e wi E jwè a di pou pase pran Anabelle wi Li voye Li voye lokalizasyon an wi Tande Anabelle? Anabelle nan kas bay la tou? Wi li prale wi Ou bare ou menm Men fò yo rele l pou m ka, fò yo rele l pou m ka ba l. Wi, yo, jwè a voye lokalizasyon an ban mwen deja wi. M panse l prepare deja. Eske misye isi gentan nan bò isi a? Kiyès? Jwè a. Jwè a gentan la monchè, jwè a avèk misye wi. A PDG a? Hum? Wi. Ok. Ça va? Waw. Oh, m genlè gon ti kòl ki kole devan zye m. Gade yon pitit mwen. Pa jete sa non, Sarah. Ou pa achte yon bon achiz tou non, l ap di. E wè. Epi lè w wè yo nan lari, w a konnen e bote yo sa wi. Franchman, m anvi vin anfème kay bòsi a non. Wè, wè, e de kote sa yo pi bèl wi, an talè sa pi bèl. Nice, man, la nice. I like that, man. Mwen renmen jan la ye a. Ey, ban m retire ti bagay sa k ap ban m pwoblèm nan. Mwen renmen jan la ye a la, franchman. Li sòti? La vrèman Sòti toujou? Gade yo tou fè bagay pou machin a lave a. Wi, tout apatman yo genyen wi. La vrèman bèl men. Wè sa, m santi sa alèz. Sa fon ti gad devan bout sa mwen. Genlè gon ti kòl k ap kale m. Timoun kòman nou wè m? Kite Mel klere w, wè. Oh, Mel. Mel Makeup? Yes. E li te konn fè pou ou Ayiti? Epi li ou vin isi, vin isi tou? Lè bagay pèsonèl mwen Ayiti, li te konn fè pou mwen, men lè m t ap travay avèk E kounya? Ti nan Delis te konn fè. Ou toujou? Non, sa va. M kwè, e pa e Julie di e kouzen nou li ye, Mel. E mwen m poko janm kontre a Julie non. E pa Julie officiel non. Ki zen sa? Ou wè ki Julie? M kwè ki Julie. Fèmen je w. M kwè ki non. Ok, li bon. M pa kwè moun sa ba w verite tou non. Ou gen dwa pa konn de ki Julie, e pa Julie madanm misye? Wi. Ex madanm misye? Wi, wi. Mezanmi wo, sa. Kot moun ou pa ka site non la? Ok, Julie madanm Kalezo. Mezanmi wo! Kalezo a. Mezanmi! Sa tout moun nan te vle yo konnen la avèk. Ou pè site non Kalezo, pase l pa zanmi w la. Julie ki te avèk Kalezo a. Ou pa konnen? Bon, sa k di w, non, videyo m nan m pral pibliye l wi men. E pou bagay sa, Julie kite Kalezo a. Wi. Ebyen e sa k fè m pa t vle site non moun yo wi. Fanatik yo, si n ta bezwen konn kiyès ki Julie an ekri m, DM mwen. Y ap konnen li sou IG. E pou sa l kite gade. Woy, m kite zen sa tande. Pawòl sa pa bon. Yo pral bat ou, ou nan zen pi rèd. Mwen menm, yo pral bat mwen. M gen kou nan men moun baz. Julie kite kalezo. Bon, poukisa w nonmen non tifi a? Si y ap vle moun konnen. Men ou raje wi Diana. Jan kalezo te renmen fanm sa. Hein? E ou fè ou fè ou fè ti bagay sa kite misye. Ey. Ah, ou raje. Li di vin fè prank sou mwen. M pa tap janm nan mòd prank sa yo mwen. An nou bagay sa yo. Ou bay, ou ap mete bay sa nan bouch ou, e lè w ap bo a kalezo. Kòman bo a? Sa misye ap di la? Nèg la oblije, nèg la oblije pran pakèt pil bay sa. Bay nan goumen el ka gen pou l bo. Ki goumen? Pral gon goumen? Mwen di l ap rache do sou vin tout bo a. Alò pou kalezo pa ta pè l pa ta wont nan mitan tout moun sa pou l ta vin fè yon betiz konsa, m ta fè l avè l cheri. Fanm Jeremi sa yo. E alò? Kote w soti nan Jeremi an menm? Karagoli nimewo 1. Oh, menm kote avè m wi. M sot Karagoli. Epi ou te lekòl Sacré Cœur? M te lekòl lycée Noir Alexis. Wi wi. Ya. Vagabon! Ah wi, sèlman m te konn kite lekòl la m al nan fòs rèv. M te konn kite lekòl la depi 10 è m konn sove anba biwo. Te gon tou pa dèyè lekòl la m sove al nan fòs rèv. Lycée Noir Alexis te gon tou vre wi. Sove al nan fòs rèv. Lè m anreta m pase nan tou a. On lè. Yo pa t konn kite timoun kolèj yo nan fòs rèv lan non. On lè m anreta. Epi m al pase nan tou a, pandan m pase nan tou a, epi diven tou kanpe avèk yon rigwèz konsa. Li di zanmi pa m, paske tou yo te pase. Yo te pase w antre la, tounen la. Yo te mèt fenk fin bouche tou a, elèv lise yo pete l ankò pou yo pase, pou yo ka sove al lakay yo. Nèg sa yo. Waw, Mel, m santi m bèl. Mèsi Bondye pa t voye m fanm. Atò pou dat mò chita la, pou tout bagay sa pou yo fè pou. Mèsi Letènèl ou pa t voye m fanm. Mèsi Letènèl yo pa t voye w fanm. Men w vin chita la pou fè mekòp. Figi di. Figi di. M pa pral pase tout bagay sa yo w ap pase nan tèt bouch ou a. Nan tèt bouch mwen an. W ap pase nan sa mwen tou? La bezwen ti bagay wi, Mel. W ap pase bay Rosa mwen tou? Depi w vle l. Depi w e tout sa w vle y ap ba ou nan mekòp la wi baz. Bon, Widiana, m gen ti kesyon sa m te poze w. M potko janm poze w l. Ann serye. Si Kalezo pa t fè bagay prank sa a vre, èske w t ap ba l flanbo? E gwo bagay wi. Fanatik yo l pap reponn non. Ou èske fè mari m kite m pou bagay sa m pap di w anyen. Non, ann serye. Non, misye pa ka kite w ankò paske li wè bagay la pa pase. Kou a pa pase. Ann serye. Bon, jiskaprezan m poko janm kwè bagay sa. Franchman, m poko janm kwè. E vre, m poko janm, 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 janm kwè bagay sa. Kalezo anraje misye. Epi, men ti lestomak li. Pa di m sa pou ou. Vin jere m non baz. Madanm ti bouda. Madanm gwo. M pa vle bay sa. Oh! Pou ou m ta pral mete l? Èske solèy sa Ayiti? Oh, no fuck. Poukisa ou oblije fè sa? Ban m fè l pa l, ou mèt ale pou li, ou mèt al travay pou misye. Bat pou l pa tonbe sou rad mwen, ou konnen ou rad blonm li. Kot dra a di? Li bèl sou chèz lan deyo an chouchou. Men ni, men ni, ou la plenyen pou fanm ou kounya li vin chita li vin fè makeup. Li pa pase, ou pa pase fon te pou li? Non, li pa vle fon te yo. E pa, e pa, e pa sa k pou fè mèl nan menm aprè. Bon figi m pa bon. Ou santi w lèd. Wi. Cheri ou tande Niki lèd li renmen mèl. I love you. Sa vle di cheri w la pral okouran de baton sa? Ki baton? Ou serye ou? Ebyen nou konn yon bagay. Sa vle di vye video m te wè Kalezo fè. Nou kwè ladan l? M pa konn anyen nan bagay sa yo baz. Yo voye m vin deyò, m vin deyò. Pa pale bagay sa yo avè m. Eske video Kalezo te fè l di depi m vin nan Casting nan l ap bat mwen nou kwè ladan l? A m konnen. M pa konn gade bagay konsa. M pa gade radòt konsa. Men m gade l. Paske m pa dezabòne avè l, notifikasyon l moute sou telefòn mwen. M tande l dezabòne avè m. E vre? Antouka, se trè mechan de ta part. Mwen menm? Ou seryez? Ou fè, wè akoz de m se makiyez ou, li pa vle pran m nan feyton an. E ou k fè sa. Wap bwè la. Ay. Ala gou. Li pa mete w nan pa l, mete w nan pa m? Oh oh. Ou fistre pou sa? Ah ah, pa fè m sa. Oh, paw la avèk pa l la t ap fè de wi. Chouchou, li pa mete w nan pa l. E wap fè mwen, ma mete w nan pa m nan. M ap mete w nan pa l. Ok, men ni, e fini men ni ki la ankò. Gade pou se kalezo yon Men, li. Fòk ou toujou la nan tounaj la tout bagay mekòp ou yo. Pou l ka fè ti mekòp pou ou? Hey! Oh. Oh, li te ka byen fè yon biznis wi, chak moun ki byen makiye. Baz, m pral pran kontra avè w wi menn. Pase m pa pral bay, m gon feyton ki rele Mission Impossible la, m pa pral jwe l konsa non menn. Fò figi moun yo bèl. Ya, men, m pral fè yon bèl feyton wi li ye. Nou tande wi, Mission Impossible. N ap jwenn li sou chanèl mwen an. So, prepare nou guys. Prepare nou. Kilè n ap kòmanse? Nou ta se jedi, m te gen randevou pou m choute. M konnen m te di w jedi e pou Malia. Kèt. Enben, li samdi pou m ta choute feyton sa. Kèt. Samdi se yon pwoblèm. M fini. Oh, e kòmsi mwen m vin 4 fwa pi bèl. Pi bo gason. Thank you. Ok, babe.